Run into my life. Byenveni sou chanèl paw la, non pam se Jean Chrishleria si ou poko konnen. E jodi a mwen pote yon bon videyo pou ou kote m pral montre w kòman pou kreye yon chanèl oubyen yon kanal YouTube avèk telefòn ou byen senp, byen fasil. Sou kanal sa nou fè yon, nou montre moun yon pakèt, yon pakèt bagay. Ou konprann, yon pakèt bagay ki bon. Ou konprann, se sa nou montre moun. Ou menm si w poko fè pati fanmi nou, ou poko abòne avèk chanèl la, deja fè sa kounya epi kite yon like pou nou. Enton lè sa, chak videyo nou lage, chak enfòmasyon nou gen, enton w ap se premye moun ki jwenn li. Vamos lá pro vídeo. Ann ale pou videyo la. Nou prale pou videyo a kounya, ok? Ou prale nan YouTube oubyen w ale nan Chrome, ok? Youn nan de sa yo, ou gen de opsyon. Pa bliye, pou gen yon kont YouTube, pou gen yon kont YouTube, fòk ou genyen, fòk ou genyen yon email. M panse nou tout la, nou gen yon email, ok? M panse w gen yon email, ok? Lè w fin gen email la, ann ale. M ap antre nan YouTube. M klike sou YouTube. Klike sou YouTube. Ok? Ya. Wè la m sou YouTube. Prete anpil atansyon. W ap wè nan kwen an. Nan kwen an la. Ok? Anlè. Anlè a. Ok? Ou pa wè kote nan kwen an adwat? W ap wè yon R. Ki se kont mwen, ok. W ap klike sou li ou menm. Ok. Men kòman l ap vini devan. Ok. Men kòman l ap vini. Kounye a la, kisa w ap fè? W ap adisyone kont. W ap wè gon kote l make yon ti tonton k ap di w adisyone kont. Paske ou menm ou p ap wè l make seu canal. Paske mwen menm, paske m gen kanal YouTube deja. Li make seu canal, sa vle di kanal mwen an. Ou menm ki poko genyen, li p ap make konsa. L ap sèlman di w adisyone yon kont pou kapab kreye kanal ou a. Kounye a n ap adisyone kont lan. Adisyone kont lan. Ok. Kounye a l ap mande w senha email ou a. Mwen menm senha email mwen an se avèk digital m fè l. Ok. M gentan mete l. Ok. Kounye a la, w ap wè, ou pa wè anba, anba, w ap gade anba telefòn ou an, w ap wè l make, l ap di w kreye kont. Wè criar conta. Kounye a m ap kreye kont lan. Peze kreye kont. Kounye a la, l ap mande w si se pou ou menm. Ok, bon, m mete l la pou ou. L ap mande w si se pou ou menm oubyen si se pou biznis ou. Mwen menm m pran, se pou mwen menm menm, e pa pou biznis mwen. Ok? Bon, kounye a n ale. Kounye a la, i di w mete non w epi prenon w. Pa egzanp, mwen menm, bon, m ap mete Yvon. La, m ap mete Joseph. Ok? M ap mete Joseph. Joseph. Ok? Kounye a la, w ap peze ti pati ble sa ki di Próxima, ki se pwochèn etap. Ok? Kounye a la, li di w pou mete jou fèt. Wè. Pa egzanp, m ap mete 14. Mwa, li di w mês la se mwa. M ap mete avril. Ane, m ap mete 1988. Mete l konsa. Nan jenelo. Wè, jenero. Ok, jenero, se si w se fanm, wè, si w se fanm, w ap peze feminino. Si w se gason, w ap peze masculino. Donk, mwen menm se gason, m ap peze masculino. Ok, epi w di próximo. Ok? Wè la? Ann ale. Wè? Li gentan ba w yon kont. Wè l ban m plizyè kont. Kounye a w ap sèlman chwazi youn paske l ap tou parèt. Ou menm ki fèk ap kreye l, l ap tou pa, kont email ou an ap tou parèt. Ok? L ap tou parèt. epi ou menm w ap annik klike sou youn, pa egzanp, m ap klike sou sa. M ap klike sou premye a. Yvon Joseph 360 gmail.com. M klike sou li. Ou menm pa w la ap tou parèt, m di w. Epi, m klike, epi m di Plasma. Ok? Kounye a la, li di w fòk ou kreye yon signa. Fòk ou, yon signa se kòmsi yon sekirite, yon password pou kreye. La, l ap di konsa, signa w ap kreye a, fòk li gen lèt ladan l, fòk li gen nimewo ladan l, e fòk li gen senbòl ladan l. Pa egzanp, ban m ba w yon egzanp, kòman pou kreye l. Swiv mwen byen, kòman m ap mete l. Wè? Li di m, pa bliye, li di m, wè, fòk m gen yon lèt, yon nimewo e yon senbòl. Wè, pa egzanp, m ap mete Yvon, li di m nimewo, m mete 1, li di m yon senbòl. M mete sa, pa egzanp, e sa k senbòl la. Ok? Epi l di w plus. Wè? E signa li twò piti. N ap refè l, m ap mete Yvon 1 epi senbòl AN. Ok? Senbòl sa. Ok? Asi. Wè li? Yvon 1 A komèsyal AN. Wè? Li gen lèt, li gen nimewo, li gen senbòl la. Enton, m panse l bon. Ok, nou peze l pou n wè. Bâton dans la classe. Wè li? Wè li? Kounye a la, w a wè, li ba w tout prensip, tout prensip, tout prensip pou ou e pou w aplike nan YouTube, ok? Ou pral adisyone nimewo telefòn ou, epi, an nou di, ann asepte l pou n wè. Depi w fin asepte l, ou fin li tout e sa YouTube voye ba ou yo, wè? Li ba ou tout bagay yo, enton ou peze si, ki vle di wi. Wè li? Men. Wè l vin ba w kont lan la, kounye a w ap peze próxima toujou, ki se pwochèn paj. Ok? Kounye a li ba w tout kondisyon yo. Kounye a la, w ap peze de ti pwen sa yo, pa wè? Wè de ti kazye ki an blan yo? Enton ou klike sou yo. A vle di w asepte avèk tout, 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 tout sa l di. Epi ou peze criar conta, ki se kreye kont. Ok? Telechaje. Ap telechaje. Bon, se sèlman sa, wè. Entan chanèl ou a gentan kreye. Chanèl ou a gentan kreye. Ok? Se konsa l ye, apre sa w pa gen anyen w ap fè ankò, se sèlman mete videyo sou chanèl ou, mete, wè li? Mete videyo aprè, ok, wè? Chanèl mwen an gentan kreye. Wa wè? Pa egzanp, si m ap montre la, wè, m poko gen videyo, wè? Men ni. W ap annik sèlman, wè, kreye kanal, ok? Wè li? Men ni. W ap sèlman la, wè, m poko gen abòne, m poko bagay, m poko gen videyo, ou konprann? Kounye a la, se kreye videyo, pa wè? Wè, si w vle w mete foto w, si w, wè, non kanal la se Yvon Joseph, ou konprann? Sa m te mete a. Enton se senp, m panse e videyo a bèl, enton e abòne avèk chanèl la, pataje l pou yon lòt zanmi w kapab aprann. Yon pwochèn fwa. Valeu!